Que la paix de Dieu soit avec vous tous. Amen. Se yon jwa pou nou chak fwa nou kanpe au nom de Dieu, paske se sèl pèsonaj ki envesti nan lòm menm lè lòm nan pa sanble anyen. La sosyete li envesti nan nou, men fò l wè ki kote l ap fè envestisman sa. E lè nou gade la sosyete, li trè egzijan, li mande w anpil bagay. Men Bondye, li di, venez à moi vous tous. Ou te gen kay, ou mèt vini, ou pa gen kay menm, ou mèt vini. Ou te lekòl, ou mèt vini, ou pa t lekòl ditou. E sa touche nou anpil nan fason Bondye drese apèl li. Se pa valè l ap chèche, okontrè, li fè dèzòm. Gen moun Bondye pran atè epi l ba yo kle. Gen moun Bondye pran nan ret ka moun epi l leve tèt yo. Gen fi Bondye pran anba kout pye gason epi l fè yo dam marye. Sa fè nou menm nan fòmasyon nou bay, nou di gen de kote yon moun pran, menm si tout moun ap make mari l, men ou menm w a sonje kote l te pran w. Maten an se yon jwa pou nou, pou nou wè nou la a. Nou te dans le Nord, depi dimanch dènye nou te la a, nan legliz Nouvèl Jerizalèm, aswè a n ap fini. Epi demen maten, nou ta vle al lakay nou. Bon, si nou pa t prizonye, nou ta pral lakay nou. Men poutèt nou prizonye, nou pa ka al lakay nou, nou pral Grann Tòk. Nou pral Grann Tòk, anons lan gentan fèt deja, yo gentan fè tout aranjman. E demen maten, olye pou nou bay fas nou sou lakay nou, n ap bay fas nou, n ap antre pi fon nan chan an. Paske lè ap rive, lè ap pase, Bondye ap plenyen, li pa gen moun, li pa gen reprezantan. Anpil moun ou wè nan bagay Bondye, se afè y ap regle. Gen moun ou wè bokit la nan men l, se dlo l ap al chache pou l benyen. Sa vle di se afè pa l l ap regle, ou mèt wè l ap monte desann, kèkfwa li konn makiye bagay la, ou pa ka dekouvri, epoutan se afè l l ap regle, afè lafanmi l. Men Bondye di, la moisson est grande, mais peu d'ouvriers. Et le Seigneur deklare ankò, Voici, je me tiens à la porte et je frappe, si quelqu'un entend ma voix. Men yon Bondye konsa pa ta ka dwe di, pa ta dwe di sa, paske Bondye a, li leve twòp moun, li fè karaktè twòp moun. Menm lè m pa ta di anyen pou nou menm ki nan asanble a, m ta pale pou mwen, se nan Bondye m konn nimewo pye m. Nan mache ak Bondye m konn size mwen. Ou konprann? Sa vle di menm lè tout moun Bondye ta fè yon bagay pou yo ta temwaye yon engratitid, men mwen menm, se pou m mete m menm jan otè a chante, De ma vie, mon temps, mes biens, à ton gré dispose de moi. Mon être entier t'appartient. Maten an, nou gen yon vèsè devan nou la a, se sou li nou vle pale. Se nan Jenèz, le premier livre de l'Ancien Testament, Jenèz chapit premye, vèsè 26 e 27. Nou jwenn de vèsè sa a, nou vle pale sou li maten an. An Jenèz, li di, an Jenèz, men ki sa l di nan vèsè 26 la, li di, Puis Dieu dit, Faisons l'homme à notre image et selon notre ressemblance, qu'il domine sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel et sur tout le bétail et sur toute la terre et sur tous les reptiles qui rampent sur la terre. Dieu créa l'homme à son image, il le créa à l'image de Dieu, il créa l'homme et la femme. Seigneur infiniment, nou prezante maten an devan nos bouquets de reconnaissance, de gratitude et de remerciement. Nou kontan dèske vwa nou ka pale un peu plus loin, dèske otravè la radio 4 VEH, gen moun de lwen k ap tande. Nou te jwenn yon sèvant de Boston, li di nou, li tande sèvis yo kòmsi se te Boston. Sa vle di, nou kontan dèske nan levolisyon syantifik, gen mwayen pou levanjil la difize, ale pli lwen. Paske ou te di nan pawòl ou, la promesse est pour vous, pour vos enfants, pour ceux qui sont au loin, et en aussi grand nombre que le Seigneur Dieu les appellera. Mèsi dèske mesye sa yo, yo travay pou pwomouvwa, yo travay pou ale un peu plus loin avec la voix, avec la parole. Nou kontan pou sa. Nou pa sèlman reyini aux quatre murs, men nou reyini au-delà des quatre murs. C'est la grâce, c'est la miséricorde, c'est la compassion de Dieu ki rann posib, paske otravè levanjil selon Sen Matye, chapit 24, vèsè 13, li di ke cette bonne nouvelle sera prêchée dans le monde entier pour servir de témoignage à toutes les nations. Alors viendra la fin. Se rekèt ke n adrese devan w maten an, Pè Sen. Ke non w beni dès maintenant et à jamais. Maten an, nou vin eksplike yon bagay an pwofondè. Kisa nou vin eksplike? Nou vin eksplike, e ki tris tou sa n ap di a, nou vin eksplike l'homme et la fourmi. L'homme et la fourmi. Se sa nou vin eksplike maten an. E lè nou di l'homme et la fourmi, nou dekouvri ke la fourmi, en raison de ses facultés ke foumi an genyen, il semblerait que la fourmi paraît supérieure à l'homme. Sa se yon desepsyon, dayè. Lè nou pran lòm pa konpozan, daprè eksplikasyon ke nou jwenn nan 1 Tesalonisyen 5 vèsè 23, li eksplike lòm nan se yon konpozan. Li eksplike lòm nan se yon triplèt, sa vle di yon fil a twa branch. Lòm konpoze de lespri, lam e le kò. E lòm anvlope de la matière, un élément mortel, mais les deux autres parties à l'intérieur de l'homme nan, se des éléments immortels, l'âme et l'esprit. Men malgre konpozan lòm nan, lè n mete la fourmi, yon ensèk ensiyifyan, devan lòm, nou jwenn anndan foumi an, li gen senk fakilte. Lòm gen twa, lespri, lam e le kò. Men lè nou pran foumi an an detay, nou jwenn foumi an gen senk fakilte anndan l. E lè nou mete foumi an kanpe devan lòm, ou ka remake l, foumi an ensinifyan, li inapèsi. Nou ka menm pa wè l menm. Dayè, yon foumi, ou ta rache yon pye cheve nan tèt lòm nan, epi ou vlope l, ou woule l, ou woule l, li pi gwo ke yon foumi. Alò ke lòm gen dè milya de pye de cheve. E poutan, la fourmi paraît, la fourmi représente un élément supérieur à l'homme. E lè m te jwenn revelasyon sa, m te wont. Lè m te jwenn revelasyon sa, tèt mwen te bese, m pa t ka kenbe dlo nan je m. Pou m wè mwen menm, m ka abiye m, m ka met rad, m ka al benyen, m ka met yon bèl soulye nan pye m, m ka foure men m nan pòch, m ka depanse, m ka di m ka vin achte. Epi pou yon foumi siperyè m, m wont anpil. E m panse anpil moun k ap tande la maten an, y ap tann detay la, y ap tann eksplikasyon an, paske li pa posib pou yon foumi siperyè a lòm. Ebyen, se Bondye ki ba nou revelasyon, paske les choses de Dieu, ou pa ka al pran nan liv, paske li pi lwen ke liv. Bondye pi wo ke liv. Pou grandè Bondye, nou pa ka ramne Bondye a yon ti liv. Kèlkeswa otè a, kèlkeswa kapasite otè a, kèlkeswa volim liv la, ou pa ka ramne Bondye nan des pages, paske Bondye lenfini. Gen nèg se sou liv yo konte. Men nou menm nou vle revelasyon an, nou vle priyè a, nou vle konsekrasyon an, nou vle elevasyon dè men an, nou vle fredone chan yo, paske sa pi gran ke liv. Ebyen, lè nou etidye dans la fourmi, nou jwenn les cinq facultés de la fourmi, nou jwenn la sagesse de la fourmi, nou jwenn la communion de la fourmi, nou jwenn l'esprit d'équipe, l'esprit d'équipe de la fourmi, nou jwenn la communication de la fourmi, e nou jwenn la communion. Communion, communication, sagesse, courage, esprit d'équipe. Nan ti foumi sa w wè k ap mache a. Lè m fin wè bagay sa, bon m respekte yon foumi mwen menm. M respekte foumi an, paske foumi an, malgre l pa sanble anyen, men l siperyè nou. Lè nou wè lòm nan, lòm nan gen mwayen pou l etidye. Lòm nan gen mwayen pou l anbeli konesans li, e lè l kanpe l ap pale, il est vraiment quelqu'un. M te gen yon gran òm ke m te tande pale de li, m tande kasèt li, m wè liv li. Epi lè m ale a Pari, m te vle wè tras li. Se te yon evanjelis ki rele Alain Chouakier. Yon grand homme de lettres. E se nèg de gran konferans, gran konferansye. Yon lè, konferansye sa a t ap prezante yon konferans a Pari. Epi avan misye gravi tribin nan, menm jan bèl koral sa a chante la a, epi yo te fè yon gwoup vin chante pou ouvri wout, pou ouvri baryè ba l pale. Epi lè l tande chan yo, menm jan koral la t ap chante bèl kantik sa a la maten an ki transpòte nou la a, e koral la chante mesaj la. Men lefètke l chante mesaj la, nou menm nou gen pèmisyon pou nou pale mesaj la. Nou. Ebyen, lè gwoupman an fin chante, epi Alain Chouakier monte sou tribin nan, epi l salye popilasyon an, epi misye di, Moi, je ne sais pas chanter. Si je voulais chanter, Toutes les bêtes de la région se joignent avec moi pour m'aider à chanter parce que ma voix représente comme la voix des bêtes. Men li di, heureusement, Dieu m'a fait grâce de parler pour lui. Paske dans l'atelier de Dieu, nou gen plizyè seksyon. Cela veut dire, e se la foumi an al pase devan nou an, wi. Lòm nan pa vle aksepte sa l ka fè a. Se moun li vle janbe, moun li vle devanse, ki fè ou mèt wè Bib nan men l se malveyan li ye. Ou mèt wè l legliz, ou mèt wè l sou chè, li gen vye santiman anndan l, l anvi taye moun, l anvi ranvèse moun, l anvi jete moun, l anvi pran tout pou li. E se la foumi al bat nou an. Lè nou gade lòm nan pou fakilte l, pou kote l soti, pou reyon lòm soti, lòm te dwe yon reprezantan de Dye. Epi valableman. Ekate de li tout anbisyon, tout foli, tout mechanste. Paske nan kanal ki dekoule, ki bay nesans a lòm nan, c'est le Dieu tout-puissant. Gade kòman Bondye, yon Dye inivèsèl, li wè malere a, li wè gran nèg la. E sa m renmen nan Bondye, gen de gras Bondye bay, li bay tout moun gras la egal. Kòman w ta vle pou yon malere dòmi menm jan yon gran nèg? Gran nèg la, e pou l te dòmi yon lòt jan. Li pa t dwe nan souf moute desann, li pa t dwe leve demen maten al lave je. Se gran nèg li ye. E poutan, gran nèg malere leve demen maten al lave je. Wi, Bondye sa, mesye, m pa konn sa m ap di. Gran nèg malere manje menm jan. Gran nèg malere, aparèy dijestif transfòme lanouriti epi al jete l menm kote. Men Bondye sa papa, kòm se Bondye li ye tou. Konprann? Paske gran nèg la, li siperyè malere a. O pwen de vi syantifik, o pwen de vi statistik, o pwen de vi sosyete, a plizyè pwen de vi. Men pa tou pwen de vi. Paske gran nèg la, li devan nou menm nan yon sentiwon li mete nan tay li, li gen yon sentiwon ki siperyè. Ou menm ou mete yon vye sentiwon, ou anvlope senti w, men li menm, li konn tip, e li konn nati. M gen yon sè ki te fè m kado yon sentiwon. E li te manke, paske mwen menm, size mwen se 38. Epi li manke yon de twou. Epi m al pran yon pik, mete l nan dife pou m mete de twou ki manke a. Monchè, pandan m ap mete de twou nan sentiwon m nan, gen yon frè levanjil ki vin ak yon sentiwon tou. Li di m pou m met de twou pou li tou. Monchè, sentiwon sèvant la te fè m kado a tèlman siperyè an kui. Malgre pik la chofe, li pa ka travèse kui a. Paske tisi a siperyè, kui a siperyè. Men lè m al entwodui pik la nan sentiwon frè a, ti moso l fin boule sentiwon an. Alò, ou wè kote gran nèg la al bare nou. Ou mete menm soulye, se vre, men an kui. Gen de soulye ki vo 5 soulye. Paw ap gentan fin chire lontan. Epi soulye sa li stil. Paske kui a siperyè. E la gran nèg la bare nou. Men devan Dye, depi lekòl yo te di nou sa, les riches et les pauvres sont égaux devant la mort. Nèg rich la anba tè. Malere a anba tè. Anba tè, vè tè. E nou di Bondye mèsi anpil dèske li egalize nou. E si Bondye pa t mete pwen komen sa a, malere a pa t ap ka mache non. Dayè tout moun wè statistik sosyal la, yo divize an 3 klas. Klas mwayèn, klas pwoletaryèn, klas boujwaz. E gen de kote menm, gen de peyi, malere a gen liy li, gen wout li, gen katye l. M t al Washington DC, y ap montre m nan cimetière des vétérans. E pa tout moun ki antere la. Jis nan simityè bagay la rive. A non, mesye, bagay la depase. Gen de kote ou rive nan simityè, yo sibdivize simityè a wi. Gen zòn la, bò isi, sou bò isi a la, se malere. M t al nan simityè New York. E lè m rive nan simityè sa, gen yon dam ki te mouri. Dam sa, se te arrière fille de prezidan Paul Eugène Magloire. E pou wè kote al mete li. E yo di lè yo mete l la, aprè, menm aprè yn ane ou ka wè l ankò. En non, yo ba l yon konsèvasyon, yo konsève li. Yo anbome l, kò a, w ap toujou gade l. Lòm fè wi. Men malerezman. Kòm maten an, n ap prezante L'homme et la fourmi. Ou menm k ap pran nòt, w ap reflechi sou sa, L'homme et la fourmi, m gen enpresyon, aprè mesaj sa fin preche, ou kapab gen yon lòt ide. Ou menm ki monte sou dig, ou ka desann vin nan fon an, vin nan platon an. Paske si nou rive nan yon sitiyasyon ke foumi devan nou, sa se yon wont li ye. Pou foumi pase devan nou. Mwen menm, m wont mwen menm, je m plen dlo devan sa. Pa egzanp, lè y ap etidye foumi avèk ses cinq facultés, yo pran le courage de la fourmi. Se yon ti ensèk, yon ti bèt ensiyifyan, men li toujou ap travay. Li pa janm kanpe. Ou wè l ap mache monte desann, sa se kouraj li. Li pa janm fatige. La fourmi. Lè w sot nan courage de la fourmi, ou jwenn la sagesse. Ki sajès foumi an? Kòman l manifeste sajès li a? Lè pa gen lapli, lè gen bon tan, li toujou ap bwote manje al sere anba wòch kote l rete a. Paske l konnen lè lapli ap tonbe, li p ap ka soti. Sa se la sagesse. Lè w sot nan sajès foumi an, ou pran espri dekip foumi an. Foumi an pa kwè nan tèt li, men l kwè dans l'ensemble de la fourmi. Li kwè nan plizyè. Lè w pran kouraj, ou pran sajès, ou pran espri dekip, ou pral pran de lòt espri a, la communication et la communion. Se la l mare nou an. Gen yon savan k t ap reflechi sur la fourmi, epi l di, lè w gade atè a, ou jwenn yon grenn mayi, ou jwenn yon grenn pwòm, ou jwenn yon bò pistach atè a. Epi bò pistach la oubyen grenn mayi a, li resevwa vizit d'une fourmi. Yon foumi ba l yon vizit, yon foumi vin gade l, epi lè l fin enspekte li, li ta pran pa ti kras. Avèk espri de kominikasyon, l al difize mesaj la. Epi savan an di w konsa, aprè dezèdtan, vin gade bò pistach la. Lè w gade, w wè l antoure par une possession de fourmis. Foumi pa kwè nan tèt li. Foumi, li kwè nan espri dekip. Li kwè nan kolektivite. Gade yon vye bèt. Li pa menm yon bèt menm, se yon ensèk. Marengwen, foumi, bigay, se menm mond ensèk la. Men il arrive ke yonn nan ensèk yo siperyè nou menm. Malgre bèl kòl nan kou nou. Malgre n abiye, malgre n konn pale, malgre n chèf legliz, malgre n gen de twa moun devan n ap pale, lè nou pale tout moun sa fè jwa pou yo tande n paske n etidye, nou se yon lengwistik. Epi finalman yon foumi siperyè nou. Sa se yon wont. Pandan grenn foumi an fin jwenn bò pistach la, l al pot mesaj la ale. Aprè dezèdtan, ou yon pil foumi antoure bò pistach la. Epi yo gen yon sèl ide, y ap pote l ansanm. Se nan kominyon an. Kominyon an fè, pa gen yonn ki di pistach la se pou li. Pa gen yonn ki di grenn pwa a se pou li. Pa gen yonn ki di piske se mwen ki te wè l anvan, ban m pran devan. Men l antoure par une possession de fourmis, men y ap pote l ansanm. Menm bi, menm vizyon, menm rèv, menm pwendvi, menm anbisyon. La fourmi. Sa a mwen menm, mwen m wont devan l mwen menm. E m pral montre w kote wont lan chita. Wont lan chita nan lòm. Lòm nou mèt ede l travay. Li vle pran bagay la pou kont li. Lòm nou mèt, ou mèt itil li. Men qu'en est-il de konpreyansyon? M abitye preche nan anpil inogirasyon, anpil dedikas tanp. M konn rive nan yon dedikas tanp, epi m wè anpil gwo chabrak chita sou chè a. Men mwen menm antanke jounalis, m konn mande pastè a, èske l ka ban m yon biyografi de travay sa, kòman yo te kòmanse? Kèkfwa nan pakou travay la, nèg ki te kòmanse a, lè yo wè bagay la kòmanse reyisi, yo make l. Yo make l, yo ba l move jan, yo sanksyone l, yo voye l jete, epi kounye a bagay la pran pa dèzòm ki talè a, yo reyini. Kot nèg la? Kote li? Nèg ki te kòmanse anvan, nèg ki te gen akòdeyon nan tèt, ki t ap mache pouye ka moun nan. Kote li? Men legliz la rive nan inogirasyon penti. Men li menm ki te kòmanse nan priyè, nan drive devan pòt ka moun. Depi bagay la kòmanse reyisi, epi yo kòmanse ap make l, yo kòmanse ap voye l jete. Gen nèg, gade, pou jan n travay, menm si l ta mouri, menm pa yon pitit li se pou n ta reprezante l. Se la foumi al kale nou. Se gen moun ki bay tout ji l, gen moun ki bay tout esans li nan yon travay. E lè travay la reyisi, Li pa gen aksè, li pa la. Kòman w eksplike yon nèg k ap ede w fè yon jaden? Lè w ap boule pikan, lè w ap sanble wòch li la. Solèy brile l, imedyatman jaden an gen yon melon, nou pa al nan jaden avè l ankò. Konn lè l al mande pou nou, yo di nou te gentan ale. Nou fini. Paske lòm nan danjere. E sa k touche m mwen menm kounye a la, e ki fè m pè tou, se le fèt ke l di nan Ezayi 54, Letènèl di, J'avais juré que les eaux de Noé ne se répandraient plus sur la terre. Se sa Letènèl te di nan Ezayi 54, w a souliye le vèsè 9. J'avais juré que les eaux de Noé ne se répandraient plus sur la terre. E Bondye sele pawòl sa pa yon akansyèl. Men jodi a, nous avons vu que Dieu nous a frappés par les rayons du déluge. Poukisa Bondye tounen a delij la ankò? Li pa yon delij jeneral, men nous avons frappé par les rayons du déluge. Kòman Bondye fè tounen a metòd delij sa ankò? Nèg ki konnen, nèg savan, nèg k ap reflechi. Kòman fè? Paske li di nan Ezayi, se klè, ekri nwa sou blan, Ezayi 54, vèsè 9, J'avais juré que les eaux de Noé ne se répandraient plus sur la terre. E men jodi a, li tounen a delij la pou detwi nou. Paske nou se malveyan. Li tounen a delij la paske nou pa konprann frè nou. Li tounen a delij la paske nou byen, se sèl nou menm ki byen. Se sèl nou menm ka foure men nan pòch, sèl nou menm ka di m vin achte. Li tounen a delij la pou efase nou. Jodi a gen de kote ou rive, de bèy kay, de bèl kay dal beton ki redwi an galèt. E kolè a jiskaprezan, lè w gade zye tan an, lè w gade etandi a, lè w gade inivè a, lè w gade niyaj yo, dlo a toujou la. M pa konnen Bondye nan mizèrikòd li, li kenbe dlo a sispandi ke li pa fin fè dènye ravaj li a pou wè si pa gon priz de konsyans antre nou. Maten an n ap pale, e nou menm ki fè pati de la relijyon, nou pi malveyan. Nou menm ki ta di Bib nan men nou, se nou k ap enplore la mizèrikòd de Dye, nou konn lapriyè. E lè y al gade ajisteman nou a moun, nou pi mechan. Nèg k anba nou pa ka respire. Nou menm ki gen Bib. Ou konnen lè bib nan men yon nonm li ta pi maleyab. Lè bib nan yon nonm li konn lapriyè, kè l ta plizoumwen touche, li ta plizoumwen konprann sanblab li, paske bib nan men l. Paske labib, e nou te di sa, gen yon pastè ki te reponn nou nan Radyo Limyè, pandan nou te di sa, nou di yon militè siperyè yon pastè. Poukisa nou di sa? Se paske yon militè, lè yo transfere l, li pa ka pran zam kont kazèn nan. Li oblije ale epi a fè l. A sipoze yon militè ta Okap, yo mete l nan dwàn Okap la, l ap fè ti kòb li pa jou, nan moun ki vin dedwane bagay, li gen yon kote pou l soulaje. Epi konsèy katye jeneral la mande pou transfere l Jakmèl. Al voye l yon kote nan yon kwen Jakmèl, lwen. Swa dan lavale Jakmèl oubyen kote a, li oblije ramase afè l, li dakò. Li p ap ka fè ti kòb chak jou ankò. Li oblije pran madanm ni, pran pitit li. Si l te nan yon lekòl, yon lekòl reprezantab, li pral mete l nan lekòl a koyo. Paske kòd militè a mande, li admèt transfè a, l te leve men l. Men nou menm k ap dirije legliz, depi legliz la gen manje, nou pa prale. Nou pito divize li, nou pito chire l. Si nou te nan legliz de Dye, epi nou ouvri yon lòt legliz de Dye pa lafwa, nou mete yon ke ladan l pa lafwa. Nou mete yon Dye an Kris. Ou wè dezòd nou? Ou wè pwoblèm nou chire legliz la, paske nou pa prale, paske gen manje. E jodi a bagay la rèd pou nou. Bagay la di pou nou. E sa dlo nan je, n ap kontanple sitiyasyon sa a. Nou menm ke Bondye te bay libète, kenbe manch relijye a, kenbe manch relijyez la, kenbe manch la pou n ale, kenbe manch la pou nou dirije, kenbe rimòt kontwòl la pou n di moun kote pou yo fè. E jodi a se nou menm k ap nwaye moun, se nou menm k ap pèdi moun. E m swete lè dirijan legliz jodi a reflechi sou statistik la, paske nous avons un Dieu en colère. M sonje Ezekyas lè l monte nan 2 Kwonik 29. La Bible deklare, la première année de son règne, il a réparé le temple. Ezekyas, nan 2 Kwonik 29. Lè l fin repare tanp la, epi kounye a li fè apèl o Levit, en dèzòm konsakre. Li pa pran tout bagay la pou li, non. Li rele dèzòm konsakre, li di, Levit, Voici le temple. Li repare au point de vue matériel, au point de vue physique. Men au point de vue spirituel, au point de vue sacerdotal, se nou ki gen manda. Vin sanktifye tanp la. Il y a la réparation du temple, il y a la sanctification du temple. Sa vle di, jodi a, gen kèk bagay, li pa releve de konpetans ou, ou pa kapab. E si n ta vle pran yon lòt tèks paralèl, n ap pran 2 Kwonik 26, ki paralèl e ki diferan. Lè w pran 2 Kwonik 29, Ezekyas, li repare tanp la e fè apèl o Levit vin sanktifye tanp la, tandike Ozyas, li menm, nan 2 Kwonik 26, malgre se wa li ye, l konn se epe, se bayonèt ki nan men l, men piske l mete lespri l, li se yon Toupwisan, li monte sou lotèl dè pafen avèk yon ansanswa alamen. Epi pou l vin sanktifye tanp la, li menm, revòlvè pa ka sanktifye tanp. Jodi a, revòlvè pa mache ak Bib, mesye. E tout moun wè l klè. Bib, Bib. Revòlvè. Anpil nèg vle asosye de zam sa yo, men yo p ap kapab, mesye. Nou mèt entelijan, nou mèt syantifik, nou mèt gen konesans, konesans diplomatik, konesans jiridik, kèlke nivo konesans nou gen, nou p ap ka asosye Bib a bayonèt. Fò gen nèg di sa. Malgre gran òm kanpe pou yo asosye nèg la kite legliz li pou l al dirije peyi, se pou l konnen Bib pa ka asosye a bayonèt. Ke nèg ki gen bayonèt la kenbe l fò nan men l pou l fè sa l vle, pou l kreve je, pou l devantre, pou l rache koupe, men kite Bib la kòm ògàn ofisyèl de Dye. Kite Bib la kòm la parole de Dieu. Kite Bib la kòm l'épée à deux tranchants. Kite Bib la kòm le marteau qui brise le roc. Bib, bib. Mesye pa fè Bondye sa. Bondye twò delika pou n ap vin melanje, pou nèg k ap kite legliz li, epi pou l met nan tèt li li ka majistra. Non! Al majistra. Kite Bib la. Okontrè, lè w pral majistra, ou mèt vann chan desperans la. Paske ou pral sèvi ak yon lòt tip de zam. Ou pral sèvi ak zam mètriyè, zam k ap blayi moun, zam ki ka mete moun sou do, zam ki ka fè moun ap naje nan san li. Nou p ap ka asosye, nou p ap ka gen yonn nan lòt men lòt. Non, non, pa fè Bondye sa. Paske Bondye tèlman delika, dans les 12 tribus d'Israël, Bondye mete yon tribi akote pou regle afè l. Les 11 tribus, yo gen dwa travay latè, yo gen dwa kanpe sou biwo, yo gen dwa konte lajan, men tribi de Levi, tribi sasèdotal, tribi ki okipe les choses saintes, se yo. Ou wè Ozyas, li fè bagay la mal, men Ezekyas fè l pwòp. Lè Ezekyas fin repare tanp la, epi l fè apèl o Levit. Li di, mesye, vini, vin sanktifye tanp la. Paske mwen, m fin travay, m fin penti, m fin nan mouvman penti, m fin nan mouvman gon, m fin nan mouvman seri, m fin nan mouvman chanyè, m fin nan mouvman kouplè. E jodi a li klè, frè m, pou ke chak moun al kanpe nan pòs yo. Pou chak moun respekte ran, respekte les règles et les principes. E otravè tout Labib, gen respè de dwa. Gen moun gon bagay ou ka fè, gon bagay ou pa ka fè. Pa gen okenn toutis. Menm si lòm nan gen pretansyon li son toutis, li abize tèt li. Paske gen de bagay yon moun ka fè, lè yo rele mèt bagay la vin fè l, se pou tout moun wè se mèt li k ap fè l. Li prepare pou li, li gen sajès pou li, e li gen tout metriz pou li, e yo rele l pou li. E jodi a tout tan nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka separe, melanje pay la, epi pou nou brase l nan laye, pou nou retire pay la, epi kite ble a. Gen bagay yon moun ka fè. Jodi a, kòman w eksplike nan legliz, tretman yo ba nou? Gen de tretman yo ba nou nan legliz, se kòmsi nou pa t lekòl, wi. Lè nou gade legliz jodi a, ki ta dwe bay yon repons a la tè, paske legliz se lògàn ofisyèl de Dye. Legliz se le kadran spidomèt de Dye. Tout sa Bondye ap fè nèt, se nan legliz pou l revele l. Men se sèl legliz Bondye gen kòm ògàn ofisyèl sou latè. Men jan lèzòm dirije legliz la, Bondye prèske pa antre ladan l. Paske fon legliz la ap antre peye kat, li pa legliz ankò. Nèg kanpe nan baryè, kanpe nan pòt, epi si w pa gen kat ou pa ka antre, li vin pa legliz ankò. Li vin yon antrepriz. Fè legliz la transfòme an klinik, e pou moun ap vin achte linèt anndan legliz. Se yon krim. E se pou tout moun konnen se krim sa ye. Paske legliz se la maison des saints. Se pou tout moun konnen legliz se la maison de Dieu. Se pou tout moun konnen Bondye ba nou legliz pou nou respire. Men l pa ka ba nou legliz pou n ap vann bagay anndan legliz. E nou te konnen lè Jezi te sou latè, l te rale fwèt li pou l te fwete nèg k ap vann bagay anndan legliz. E se kòd bèt li te pran. Kòd bèt, kòd yo konn bat bèt. Epi l antre nan tanp la, l ranvèse tab li chavire. Li di, la maison de mon père sera appelée une maison de prière. Mais vous, vous en faites une caverne de voleurs. Se pou tout nèg k ap vann bagay anndan legliz, epi yo konnen yo fè legliz yon kavèn de volè. Sa fè yo pa vle tande levanjil la, men yo oblije tande l. Si yo pa tande l, si yo pa vle tande l sou de pye yo, y a tande l sou kabann lopital. Si yo pa vle tande levanjil la sou de pye yo, y a tande l sou chèz a woulèt. E tout nèg ki kanpe an kwa kont levanjil la, levanjil la se yon dlo k ap desann, e lè yon dlo ap desann, se li k fè wout li. E gen anpil nèg ki trafike legliz la. Gen anpil nèg ki pran legliz la kòm byen pa yo. Yo fè sa yo vle, e yo pa gon nèg pou di anyen. Yo fè sa yo vle, rache kou fè nenpòt tentennad nan figi yon pèp. Mete lèzòm kòm dyak, men yo pa vo anyen. Dè dyak san presyon. De dyak ki pa ka, ki pa ka, ki pa ka leve menm yon pàn kawoutchou. Gen nèg se yon fyète pou li lefètke l dyak. Poutèt li wè l ka chita sou chè se yon fyète. Li p ap di anyen. Li konsanti l nan konplisite sou do yon pèp. Alò ke Bondye, li mete dèzòm valab pou defann lakoz di pèp. E jodi a tout moun wè òfelen an pa gen vwa, vèv la pa gen vwa, malere a pa gen vwa, mizerab la pa gen vwa. E depi yon nèg ka bay yon bagay legliz, depi l ka bay yon bagay, se li ki gen vwa menm si l se yon pechadò. Se li ki pou pran lapawòl e lè l kanpe l pale, li mèt pran dezèdtan l ap pale moun p ap fatige avè l. Paske li nan konstriksyon li ka bay yon 10 sak siman, li ka bay yon 20 sak siman, li ka bay yon 3 kamyon wòch. Malere a yo prèske pa, li pa tande vwa l, vwa l pal, vwa l fèb. Epoutan Leseyè te tande vèv la. Malgre vèv la pa t mete yon gwo lajan nan twon an, men Jezi te tande vèj la, Jezi te wè vèv la. E jodi a m pa konnen delij la sa l ap pote pou nou. E nou di annafè pa dòmi. E nou di sa k pa byen ranje kò. Paske jijman an leve, mèt la rale epe a. Tout nèg k ap trafike, tout nèg k ap fè lajan, lajan mal. Tout nèg ki pran legliz kòm jaden yo, kòm kolonbye yo. Tout nèg ki pran legliz kòm famasi, kòm boulanje yo. Nou di yo sa k pa byen ranje kò w. Gen gwo maladi sou wout la. Leseyè deklannche plizyè polisye pou vin regle afè l. Nèg k ap fè trafik, nèg k ap fè komisyon, nèg k ap monte desann, nèg k ap vwayaje, nèg ki pa gen tan pou l pran swen pèp la, tout jounen ap vwayaje. Pa bliye, les bergers oblije rete à la porte de la bergerie pour la surveillance des brebis. Gen nèg ou pa ka wè l, se kòmsi se yon li gon pwen disparèt. Yon ti moman ou wè l, lè pou w pa wè l ankò. Li te gentan New York, li te gentan Chicago. Kilè n ap chita pou n pran swen? Kilè n ap chita pou n anpeche lou vin depatcha brebi yo? Nou vle bèl ti levanjil preche. Levanjil Bondye pral beni w. Bondye pral delivre w. Bagay yo pa ka ret konsa. Ou se tèt ou pap janm ke. Se sa nou vle. Men nou pa ka vle preche sa nou vle preche. Fò levanjil la preche. E nan Matye 24 vèsè 13, li di ke cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier pour servir de témoignage à toutes les nations, alors viendra la fin. Il a fallu que cette bonne nouvelle soit prêchée. Ke w dakò, ke w pa dakò, ke w fè konbinezon, ke w fè rakèt, ke legliz la ou voye se nèg ou vle preche pou vin preche, que cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier. Ke nou met ansanm, nou fè chè a, tankou biwo nou, tankou afè pa nou, youn al preche ka lòt, menm man parèy man, kabrit tomazo, menm plim, menm plimay, ke nou pran refòm nan, nou devlope l nan sans pa nou, youn al preche ka lòt, menm man parèy man, se menm dyab ki enstwi nou, nou gen menm fòm de konesans, enben que cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier pour servir de témoignage à toutes les nations. Ke gen kèk kote nan Bib la nou pa janm ouvè l menm, se kote pa nou nou ouvri, kote bon pou nou, kote ki sanble avè nou, kote seminè nou te enstwi nou, se ladann nou preche, enben nou mèt preche ladann, men pa bliye ke cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier pour servir de témoignage à toutes les nations. Ke pandan pawòl la ap preche a nou fache, nou estomake, nou rele, nou di, fèmen pawòl sa, nou pa vle tande l, nou pa vle tande l, n ap tande l, n ap tande l sou kabann lopital, n ap tande l sou chèz a woulèt, n ap tande l lè kriz la pran nou, n ap tande l lè nou bèbè, n ap tande l lè nou pèdi konesans, n ap tande l lè nou ap pale an siy, n ap tande l lè n ap rale tèt vin bò bouch nou pou nou pale, lè nou pa ka pale fò, nou pèdi vwa nou, lè jijman Bondye tonbe sou nou. Que cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier. E nou di sa k pa byen ranje kò w, nèg trafik yo, nèg konbinezon, nèg rakèt yo, nèg fè sa yo vle yo, nèg tout jounen nan yo nan radyo, men yo gen manda dèyè. E pa bliye pwen de vi jiridik, nou tout konnen lè dwa, nou etidye gen 3 tip de manda. Gen de manda k dèyè w, se yon siyal yo voye ba ou. Di y ap tann ou nan tribinal la a dizè. Ou ka vin pou kont ou san pèsonn pa kondui w. Sa se yon imaj de manda, sa se yon tip de manda, sa se yon reyon de manda. Amèn. Men gen yon dezyèm manda, frè mwen, yo voye yon moun vin chèche w. Sa li pa twò brital non, li ka tann ou fè yon ti benyen. Li ka tann ou lase soulye w. Li ka tann ou mete yon soulye, li ka tann ou mete yon sentiwon, li ka tann ou fè yon ti gade nan glas. Pou w ka wè an kèlke sòt, èske kòl la santre nan de revè kole chemiz la. Paske fò se nan mitan, li pa oblije pati goch. Sa a, y ap pran pasyans avè l. Sa se yon dezyèm etap de manda. Gon twazyèm etap de manda, yo mèt jwenn yon bout pantalon nan kabann. Okontrè menm gon katriyèm manda, menm depi nan wout la yo kòmanse ap bat. E Leseyè enstwi nou nan kat imaj de manda. Gon bann nèg ou wè k ap dirije legliz la, lèt revokasyon yo fèt deja. Paske yo pa itil Bondye anyen, se fanmi yo itil. La jenès ap benyen nan labou. La jenès pa gen anyen a revwa. Gade obstak ki la, e obstak bakaloreya. Men lè bakaloreya vin yon bagay politik, men legliz ta ka reponn. Nan jèn yo, nou ta ka soulaje. Gen jèn k al 6 fwa, gen k al 8 fwa, gen tèlman y ale yo dekouraje. Men legliz ta ka bay yon repons. Legliz ta kapab mete de mwayen, de fakilte pou jèn nan pa t menm wè bakaloreya menm. Depi l pa t bon, l gen kote l ka ale. Paske legliz la. Men non, se lòt bagay n ap regle. Bagay fanmi nou. Bagay pitit nou. Gen menm nan dirijan, tout pitit yo laba. Epi yo kanpe devan legliz la, kanpe devan pèp la tankou yon balèn. Pitit yo pa la, madanm yo pa la, men se sèl yo menm ki la. Epi tout jounen ap gaspiye yon lajan legliz nan biyè davyon. Bondye kanpe. E Bondye mande pou nèg sa yo ale. E li mande yon depa volontè. Li t ap pi bon pou n ale san bwi, san kont. Si n kite se chache yo vin chache nou. Sa ap di. Nou gen richès, nou gen kapasite, trezorye a se zanmi nou. Lè nou prale tou pase lakay li. Fè l vide kòb yo t ap achte dèlko a, fè yo vide l ba nou. Kòb konstriksyon, fè yo ba nou. Pou n ale, paske kote nou prale, n ap bezwen anpil kòb pou n depanse. E nèg ki gen gou lajan, nèg ki konn lajan, p ap vle viv nan kras. Yo mèt vide tout sachè lajan ba nou, tout kès, kès gwoup, kès koral, fè vide tout ba nou. Men kote nou prale, n ap bezwen anpil lajan. E nou pral malad tou, n ap bezwen anpil kòb pou n achte medikaman. Epi nou mèt ale, nou mèt ale. Ba legliz yon chans antank enstitisyon pou nou sispann fè legliz yon antrepriz, men pou nou fè legliz yon enstitisyon. Yon enstitisyon, lè malerèz la fin travay anndan legliz la, lè l pral kouche yon kote pou gen moun vin fè yon ti soup pou li. Pou l gen moun ki vin benyen l, pou vin gen moun ki vin chanje rad sou li, pou l vin gen moun ki vin chanje yon de ti yon vye dra kote l kouche a. Paske legliz c'est une institution. Men jodi a les gens ont fait de l'église une entreprise. Afè byen pa yo. Yo pa konn malere a, sèlman yo la pou yo chante antèman malere a si yo la. Bondye pa ta ka dakò bagay sa mesye. Nou fache, nou estomake, nou fè tout bagay, nou di tout sa nou vle antre nou. Nou di poukisa yo ba nèg sa preche, poukisa l ap pede di bagay konsa. Fò l di l. Si nou pa vle tande l, n ap tande l. Gen bagay nou pa vle tande, n ap tande l. Menm si nou met konprès sou tèt nou. Se pou nou tande l. Paske nou rive moman Bondye fatige avè nou. Paske jodi a, nou fè legliz yon antrepriz, afè pa nou. Gen nèg ki menm gen papye legliz la, se sou non l li fè l. Li pa ka bay okenn eksplikasyon di sa. Legliz son byen, on byen, kòman m ta di sa, on byen kominotè. Men kòman fè se de ti grenn nèg ki met non yo, se yo gen tout dwa, yo gen tout otorite, tout pouvwa. Ebyen, maten an, nou wonte e konfi devan la fourmi. La fourmi ki gen espri dekip, ansanm yo travay. Si son manje ki vini, se pou nou tout manje. Son kalòt ki vini tou pou chak nèg pare machwè yo. Jezi, nan karyè ministeryèl li, dan le konsèy apostolik, le konsèy apostolik te melanje. Li pran nèg sou biwo, li pran nèg bò lanmè santi di, santi pwason, li pran nèg a blouz medsen, epi l fòme le konsèy apostolik. Pa gen yonn ka oze di, a mwen menm se nan klinik m soti wi. M pa kanmarad ou paske se medsen m ye. Tout jounen m gen blouz. Non. Gon respè de dwa. Whatever, kote Bondye pran nou an, nous formons le conseil apostolique. Nou tout gen menm dwa, menm Seyè, menm Bondye. Bondye son aks. E aks sa, se otou de aks sa pou tout elis yo. An nou fè levanjil la. Nan levanjil selon Sen Matye, chapit 26, apati de vèsè 26, 27, 28, a kontinye. Ou jwenn Jezi nan mitan disip yo kòm yon aks. Epi l ap gade mesye k ap manje. Nèg y ap manje ansanm, sa k ap met nan bouch lòt, sa k ap manje. Epi le tèks nou di, pandan qu'il mangeait, le Seigneur prit un morceau de pain. Il dit, messieurs, ceci est mon corps qui va être rompu pour vous sur le bois infâme de la croix. Mangez. Sa se dezyèm faz kominyon an. Parce que dans la communion, il y a deux types de communion. Il y a la communion horizontale et la communion verticale. Lè nèg yo t ap manje ansanm nan, se la communion horizontale. Y ap manje ansanm, manje, met nan bouch lòt, souse tèt pwason, sesi laba. Men le Seyè vin enstitye la communion verticale. Il prit un morceau de pain. Il dit, mangez, ceci est mon corps. Il chire l, ba yo chak ti kal, met nan bouch yo, dans la communion verticale. Et après, il prit une coupe. Epi li di, buvez-en tous. Tout moun bwè ladan. E jodi a ki detestab, anpil nèg pa vle l. Yo di w, nou tout pa gen menm nivo dijyèn, nou pa ka bwè rès moun. Epi yo vin avèk yon bann ti vè kabare pou ba chak moun pa yo, ki mete jodi a, ki ebranle kominyon nou an, paske chak moun gen ti vè pa yo. E nan chak moun ti vè pa yo a, kisa li ye? Moun pa gade nan pa lòt, chak moun bare. Menm jan lè n te lekòl, lè n ap konpoze, chak nèg bare fèy yo. Se menm espri a, wi. Ou ba vwazen an do. Ou konprann? Ou pa gen anyen w ap di l de, li mèt ap seche sou fèy la. Ou menm w ap fin konpoze, ou remèt, w ale. Dyab la depatcha nou, dyab la retire kominyon an, dyab la retire grès levanjil la nan mitan nou. E jodi a, anpil gwo prela, w ap wè tout moun ki kont koup la, se gwo prela, moun ki pa ka bwè rès moun. Yo pa nan bwè rès moun. Tout moun kenbe ti vè nan men. Men n a sonje, gen yon vèb ki di an de tan, buvez, buvons. Menm o pwen de vi gramatikal, nou anba kontravansyon, wi. Paske le Seyè n'a pas dit, buvez, il a dit buvons. Sa vle di tout moun bwè ladan. E jodi a, depi nan destabilite levanjil la, nou demanbre. Paske fòs levanjil la, la façon que le Seigneur a institué la Sainte Cène, c'est une coupe. E lè nèg ap etidye an pwofondè, nou konnen nèg yo etidye nan gran seminè, etidye nan gwo liv, men lè l ap etidye nan fakilte de Dye, se pa fakilte lòm non, fakilte de Dye, lè l ap etidye nan fakilte de Dye, nou jwenn se buvons an ki renye. Bwè ladan, tout moun bwè ladan, tout moun kole bouch nou. Ou te gen Colgate, bwè. Ou te gen Fresca, bwè. Ou te gen Aqua Fresh, bwè. E le Seyè ki di sa. E jodi a nou bezwen yon dyak pou vin kanpe kote n, pou vin di n kote nou jwenn ti vè sa a ki bloke nou an, k anpeche nan kominyon an. K anpeche kominyon Kris la. Yon bann ti vè, tout moun gad afè w. E se menm espri ti vè sa a ki fè lè malere a mouri, antèman n sanble yon antèman chyen. Pa gen moun k al antèman sa a. Lè gran nèg la mouri, e aktyèlman gen moun k ap vini, antèman sa a sanble yon kanaval. Se menm espri ti vè a. Lè vye malerèz la mouri nan vye kay ki prèske kraze sou li a, nan tout peryòd maladi l, li pa jwenn yon moun al wè l, jous li mouri. Si nou vle preche levanjil la, an nou preche. Men si nou vle dekore dimanch maten, bèl dimanch maten, an nou fè bèl dimanch maten, men nou pa pral nan syèl. N ap fè yon bèl dimanch maten, dekore, bèl koulè, bèl bagay, chante bèl kantik, men y a di nou Jezi te vini. N ap tande nouvèl la ke Leseyè te vini, epi li pran lè syen l al avè yo. Nou menm n ap toujou vin legliz, n ap toujou lekòl di dimanch, n ap toujou chante, men nou pa pral ankò, paske retou a te fèt deja, se inapèsi. Paske pou retou a, se lè syen k pwale, lè sen. Moun rakèt, moun monte desann, moun konminezon, moun aparans, moun ki chita legliz, men li pa gen okenn kominyon, li pa gen anyen. Malgre l legliz, yo lonmen non l, yo oblije dakò avè l, paske se yon bagay yo fè ansanm antre yo, kabrit tomazo, menm plim, menm plimay. Malgre lè l monte sou cha, gen moun ki nève, paske yo konnen nèg sa pa gen bon temwayaj, men yo oblije tolere l, paske se menm yo menm nan. Ou pran yon nèg ou konsakre l kòm dyak, ou pa menm mande madanm ni. Dayè ou pa pi pre l ke madanm ni. Sa madanm ni l ap viv, se dè do madanm ni l pase al kouche. Avan w fè l dyak, epi w te mande madanm ni sa l di nan sa, èske misye diy pou l dyak? Legliz la vin yon legliz bay nèg pa. Nèg pa, nou fè l an nèg pa, nou fè l. Te gen yon dam ki tande mari l ap preche. Pandan l tande mari l ap preche, men lakay la ou pa gen vi lakay la. Lakay la se yon kraze brize, lakay la se yon dechiri, se yon dezinyon. Epi yo di madanm nan, men mari w ap preche legliz la wi. Li di, ki mesaj l ap preche? Yon mesaj sou lamou. Li di, oh! Lakay la pa gen amou, lakay la, mesye sa nan kay la. Lè l antre menm bonjou l pa di moun. Epi l ap preche yon mesaj sou lamou. Lè madanm nan tande sa, madanm nan bwote tout afè l nèt. Li mete l nan bouwèt, li mete l nan kabwa, epi l al legliz la. Li di, oh! Madan entèl pèdi tèt li, apa l pral legliz la ba yo? Li di, wi, m pral legliz la, m pral legliz la fè ba yo, paske li di m se legliz la mari m ap preche yon mesaj sou lamou. Si m ret nan lakou legliz la, petèt m ka jwenn yon ti kras amou. Paske si se lakay la m rete, m p ap janm jwenn yon tranch amou. Men si m bwote m vin legliz la, pandan m ap delivre mesaj sou amou an, ou kwè seren amou an pral tonbe sou mwen? Enben, mè frè, nou gen de frè levanjil ki pa ka preche ankò. Poukisa yo pa ka preche ankò? Yo ba yo plas. Yo vin trayi, yo vin trèt. Gen nèg ki trèt poutèt li gen yon kòl nan kou l. Li vin trèt. Menm si w te konn ap priye avè l, nou te konn ap priye sou mòn, priye nan jèn, depi pastè a rele l, li fè l dyak la, bon, si w betize, l ap di pastè a tou sa w te konn di avè l. Paske kounye a l trayi. Paske li grade. Gen nèg ki trayi paske l grade. Paske li gen dwa pou l chita sou chè, li gen dwa pou l pran lapawòl, li gen dwa pou l di gwo bagay. Enben kounye a, se pa menm frè w te konnen an. Ranje bouch ou. Paske li pa gen, li pa gen, li pa gen okenn dyalòg pou l vin fè avè w ankò. Se pa yè sa. Se yè l t ansanm avè w, se yè l konn ap drive nan vèy de nwi, nan jèn avè w, men kounye a l grade. Okontrè, le dimanch, l oblije toujou gen vès sou li, paske kounye a li grade. Men l trayi. Paske amou ke nou genyen an, amou Kris met nan nou an, se yon amou pou lavi. Pa gen okenn vès ka kouvri l. Se sa k fè mwen renmen Danyèl. Daniel, parmi les captifs de Babylone, parmi les captifs transportés de Jérusalem, malgre l rive nan yon gran peyi, men l kenbe kontak avèk Chadrak, Mechak, Abednego, yo toujou ansanm, malgre nan yon gran peyi. Yonn pa trayi lòt. Kominyon sa w wè k antre nou an, nou pral fin jwi l jous nan syèl, wi. Ke nou menm, depi o pye de la montay, nou gentan jete manto kominyon an, nou trayi. Gen de frè ki te toujou avè w. Poutèt li gen 10 kòb, poutèt li jwenn yon ti djòb. Kounye a ou pa wè se ou k ap mache dèyè l, ou pa ka wè l. Paske l ap travay. Li pa vle w vin epuize l twòp. Epoutan Bondye te mete nou ansanm pou lavi. Te mete nou ansanm. Lè Nebikadneza fè rèv la, li pa ka jwenn eksplikasyon an. L antre nan yon vyolant kolè, l ap kraze brize. Epi nouvèl la rive nan zòrèy Danyèl. Danyèl mande kòmandan an chèf la, ki te rele Ajòk. Li di Ajòk, kòman santans lan fè si sevè ke wa a ap pede tye moun, ap pede kraze brize? Epi Danyèl di kòmandan an, mennen m devan wa a. Epi lè Danyèl rive devan wa a, Danyèl di wa a, Nebikadneza, kòman fè la santans parèt si sevè? Wa a di, m oblije rantre nan yon santans sevè, m ap kraze brize, paske majisyen yo, astrològ yo, ranje kò y ap ban m manti. Epi Danyèl di wa a, ou ka akòde m yon delè? Ou ka ban m yon ti tan m al reflechi? Wa a di, m ba w delè a, e m ap tann ou. Imedyatman, Danyèl sot nan prezans Nebikadneza, l al kay Chadrak. L al kay kolonn li. Se menm Bondye yo gen. L al kay moun ki konn priye menm jan avè l. Se nan sèl vè yo bwè. Yo pa nan ti vè chak moun gade apa nan pa yo. E Danyèl fè yon feso avèk Chadrak. Nan sèl chanm yo reyini. Epi yo angaje a enplore la miséricorde de Dieu. Paske Bondye pa ka gade kominyon non. Depi w an kominyon, Bondye pa ka pa pase wè w. Depi w an kontak, Bondye pa ka pa ba w menm yon rega. Depi kè yo ansanm vre, menm jan nou chante d'un seul cœur, d'une seule voix, exaltons ta victoire et dans le ciel du roi des rois, nous retirons la gloire. Depi gen kominyon, te gen yon pastè ki nan legliz, yo pral transfere l. Pastè sa tèlman viv a moun yo kòm papa, li se papa yo tout, epi nan konvansyon, epi yo pral transfere l nan lòt legliz. Legliz la chagren. Papa a pwale, Kote l ap kite nou? Èske moun y ap voye ba nou an, n ap jwenn menm patènite sa a nan li? Epi legliz la chagren. Moun yo, sa k pral nan dlo, sa k pral nan mache, sa k pral nan aktivite komèsyal yo, chagren an kaye! Paske papa a pwale nan konvansyon, y ap transfere li. Epi gen yonn nan tristès li, nan chagren li, epi li gon enspirasyon, epi li ekri yon kantik. Li ekri, Serrons autour de notre Maître, soyons unis, la victoire est à nous, par notre amour, faisons à tous connaître notre Dieu, combien le jour, frère, oui, frère, son nom est amour, amour, frère, frère, aimons-nous. Men ki jan kantik la ekri. Yo pa dakò transfè a. Men se nan kantik la yo di sa. Yo pa nan lese frape pou lapolis vin antre anndan legliz la, ranvèse ban, voye ban, kraze ban. Non. Moun k ap lapriyè, li gen yon lòt fason l aji. Moun ki konn Bondye, kolè l la pa si vyolant paske l gen Bondye. Moun ki konn Bondye pa ka al devan tribinal pou li a madanm ni. Yon moun ou konn kouche dèyè do l, ou pa ka rele l nan leta. Menm si vin gen enkonpatiblite de karaktè, chèf pa bezwen mete bouch nan de moun konn kouche tèt sou tèt, zòrye sou zòrye. Li lè pou nou reflechi. Gen nèg ki kite madanm ni paske l evolye, konn al gen kle machin. Moun wè l, moun konnen l, li ka touche kòb. Li konn tout biyè yo, biyè 1000, biyè 100, poutèt sa l kite madanm ni. Men poutan nou te marye pou lavi. Mwen menm m te marye pou lavi, m gen 27 an maryaj. E depi 22 zan madanm nan distrè, li pa ka okipe m, men m te marye avè l. Li pa dòmi avè m, li nan chanm pa l, l ap pale tout nannuit, men m te marye avè l. M pa gen dwa al pase men nan kou yon lòt sèvant, paske moun nan m te antre legliz avè l la, li la toujou. Tandis ke levanjil la nou tèlman depase a li, gen nèg premye madanm li te gen an li la, men l gon lòt, li chanje l tankou chemiz, li chanje l tankou soulye, li chanje l tankou chosèt. Kòman w vle pou nèg sa yo dakò levanjil? E l gen lojik l ap anplwaye pou l montre sa l fè a legal, e l gen nèg parèy li k dakò avè l, yo pral nan lanfè ansanm. Pastè, kòm m konnen se 8 è lè a rive. Nou gen, nou rive? M mèt di 2 grenn mo toujou? Maten an, n ap pale sur la fourmi paraît supérieure à l'homme. E ke chak moun gen yon priz de konsyans devan la fourmi, men enferyè pa rapò a foumi an ki gen kominyon, pa rapò a foumi an ki konprann, pa rapò a foumi an ki pa kwè yonn pi gwo pase lòt, c'est la fourmi, c'est le monde de la fourmi. Menm si m mete vès, la fourmi. Menm si m abiye, menm si m ret nan yon chato, menm si m ret nan yon palè, la fourmi. Rete pou mwen kòm yon egzanp, kòm yon senbòl, kòm yon modèl, kòm yon anblèm. Moun k avè m yo, moun m ap enspire, moun m ap pale yo, kòman m wè yo? Gen moun ki trete moun tankou zanj. Li menm li ka sèvi, li ka sèvi ak lajan, li ka al achte, li ka pake machin, mete lèt, mete jwi dèyè machin li, men moun k avè l yo, se de zanj, se nan syèl yo viv. E jodi a li lè pou levanjil la, pou statistik levanjil la detaye, pou rekonèt tout moun sou latè, tout moun ka mande achte, tout moun ka manje yon asyèt manje, tout moun ka mete yon soulye nan pye. Kòman w eksplike yon gwoup moun k ap fè louwanj, yo pa gen 3 sandal pou met nan pye yo? E si n ap fè yon louwanj o sèvis de legliz, ke legliz n ap sèvi, se pa lakay nou n ap sèvi, fò yo konnen konbyen sandal nou genyen, fò yo konnen konbyen wòb nou genyen, fò yo konnen si nou manje. Yon predikatè w ap rele l, w ap ba l dirije sèvis aswè a, menm si l pa manje tout jou yo, men jou l ap dirije a, fè l bon ti soup, fè l bon ti bagay, ba l yon ti reparasyon. M dakò e nan mizè l ap naje, men jou l ap dirije a, depi maten fò l ta manje yon ti mayi a tomat, menm aswè pou l ka chante chan yo pi byen. Pou l ka chante chan yo pi byen. Mesye, reflechi anpil. Mwen lè m ap preche levanjil, m mande pou anpil moun pran nòt, epi pou n al chita sou li, pou n al reflechi. Paske m pa yon pritchè k ap preche pou preche, men m ap preche pou le chanjman. E n ap preche pou tout nèg reflechi, niche pwent kreyon yo, pou di sa n pral fè la. Paske misye t ap pale maten an, sa misye di a li vo lapèn, an nou vin chita nan pwochèn reyinyon, an nou reflechi sa n ap fè. Paske se Bondye ki voye l vin pale nan mitan nou, nou bezwen konnen sa l ap di a, ki kote l ap souliye. Pran nòt, e n al chita pou n di sa n ap fè, mesye. Nou gen lontan nou pèdi dan la forè, pa gon nèg ka di n kote pou nou fè. Tout nèg pèdi. Men lè a rive, lè nou jwenn yon tranch, nou jwenn yon tras de santye, pou tout nèg di non, wout sa li kondwi yo deyò, li kondwi a lavil, li kondwi o terasman, an nou swiv wout sa, an nou fè. Sa fè gen de nèg li pap janm vle yon nèg kap pale pwòp vin pale nan mitan l, men tout nèg kontan, nèg kontan nan salte a yo byen. Nan salte a, se la yo fè tout richès yo. Gen nèg ki pap janm vle okenn chanjman. Se pou l voye chèche zanmi n, kòkòday li, vin radote pou li. Vin leve l an diyite, vin ba l aplodisman. Men l pap janm vle levanjil preche. E ke l vle l, ke l pa vle, levanjil ap preche. Paske mèt la li menm li gon bagay li pral pete la, li pral gaye bann nèg ap vin preche ka nèg, vin di bèl pawòl pou nèg, ranmase kòb pou li, mete yon bagay nan valiz li lè l pwale, epi menmman parèyman. Non! Gen de doulè w santi nan bra a, se operasyon k pou fèt. Ou pa ka santi yon doulè nan bra epi se pomad w ap pase, se pa yon klou k ap fòme. Se yon zo kase. Nou bezwen òtopedis vin ouvri bra a epi pou nou, si le fo, pou nou boulonnen zo a menm. E pa levanjil ap preche. Mwen m rive nan yon degre la pou menas nèg levanjil fè m se pou m ta pè, e konsa se konnya m ap preche. M p ap pè, m p ap pè. Paske Bondye montre m l avè m. E nan revelasyon m, mèt la di m, keep going. Non mèt kontinye preche. Ou pa bezwen pè. Paske syèl la ap vin regle sa. Men mèt la di m sa deja wi. Men li l ap vin regle sa. Tout nèg an konplis. Okontrè, mèt la, mèt la, mèt la pale avè m, li di m tout nèg ki nwi m, mande padon pou yo, epi yo p ap pase byen. Sa mèt la di m nan revelasyon. Mande gras pou tout nèg ki kanpe an kwa. Mande gras pou tout nèg ki alèji a levanjil la. Paske yo pa t bay levanjil la pou nonm fè byen, men yo te bay levanjil la pou ke lèzòm swa sove. Se pou sa yo te bay levanjil la. Men jodi a yo fè levanjil la nan sans pou fè byen, pou fè richès, fè fòtin, konte lajan, konn biyè 20, biyè 10, biyè 50, biyè 100, pake 1000, se la. Men kòman ou ta vle yon sakrifis konsa? Yon sakrifis konsa, le syèl ouvè, Jezi desann, il a laissé les parvis célestes, epi pou desann sou latè, vin regle yon bagay, pou jodi a pou l vin trafik. Li vin konminezon, legliz vin chanje an klinik, klinik linèt, klinik konsiltasyon, alò ke legliz yon mezon de priyè. E pa gen okenn nèg ki di anyen, tout nèg dakò. Tout nèg dakò ap antre anndan legliz la, kouche do yo, kouche zòrèy yo, epi nan papòt legliz la, fò bay kat pou antre legliz la maison de Dieu. Lè a rive pou ke levanjil la preche. Kòman w ta vle Jean Baptiste, le précurseur du Messie, l'homme qui a préparé la voie, qui a préparé le chemin, gade tretman Bondye ba li. Kòm nou li Bib, nou konnen klè. Gade ki tretman mèt la ba Jean Baptiste. Nan levanjil selon sen Mak, chapit premye, vèsè 14, on a arrêté Jean Baptiste. Le texte nous dit, à la nouvelle de l'arrestation de Jean, Jésus se retira dans la Galilée, il n'a rien dit. Il a arrêté Jean, menotté Jean, a jeté Jean en prison, Jésus n'a rien dit. Il a fait silence sur la situation de Jean-Baptiste. Pandan Jean nan prizon an, gen yon bagay ki vin nan tèt Jean. Kisa ki vin nan tèt Jean? Jean pa t panse se yon nèg onèt ka soufri. Se yon nèg dwat, en, ka pase de move moman. Jean pa t konn sa. Pandan l nan prizon an, li fòme yon delegasyon. Li di, al mande Jezi, èske se li k t ap vini oubyen èske m dwe tann yon lòt? Paske gade kote m akoupi nan prizon. Epi lè delegasyon rive, yo di, Maître, c'est Jean-Baptiste qui nous envoie. Il vous a dit, est-ce que c'est toi qui dois venir ou bien est-ce qu'il doit attendre un autre? Jésus dit, allez dire à Jean ce que vous avez vu. Dire à Jean, les aveugles voient, les sourds entendent, les muets parlent, et heureux pour qui je ne serai pas une occasion de chute. Sa se dezyèm tretman ke syèl la bay Jan Batis. Syèl la dakò ke Jan akroupi aryè bawo de la prizon. Twazyèm mesaj yo pote ba mèt la sou Jan Batis ankò, se nan Levanjil selon Sen Matye, chapit 14, le vèsè 13. On vint dire à Jésus que on a décapité Jean dans la prison. On a ligoté Jean dans la prison. On a enlevé sa tête. On a apporté la tête sur un plat. On donna à la jeune fille qui dansait devant le roi. Et le verset 13, je vous invite à souligner le verset 13 de Matthieu 14. Le verset 13 nous dit, à cette nouvelle, Jésus se retira dans le désert. À cette nouvelle. Nouvelle qu'on a décapité Jean. Nouvelle que Jean a fini dans la prison. Men yon nèg dwat, men ki tretman Bondye ba li. E jodi a pou nèg ap fè kòb sou levanjil la. Se yon sakrifis ki la, se yon san ki la, se yon nanm ki la, se yon sali. Nèg ap fè pil lajan. Dènyèman nan legliz, gon legliz Pòtoprens, yon dam k ap ranmase ofrann, li mouri pwatrinè. Yon dam ofrann, dam kabarè, li mouri pwatrinè. Moun ap ranmase ofrann, men yon kòb kamyonèt li pa ka peye, tandike l ap ranmase ofrann. Men li mouri pwatrinè nan yon gran legliz, yon gran pastè, yon gran kakan, yon gran prela. Epi sèvant la mouri pwatrinè. E nan menn kabarè a ye, nan menn kòbèy la ye. E se li k ap gade, se li k ap gade biyè yo, li k ap gade nimewo yo. Li mouri pwatrinè li menm paske li pa gen avwa. Paske nou la pou nou travay, nou la pou nou aplodi, nou la pou nou pale de moun, men nou menm nou pa ladan. Nous avons devant nous ce matin le symbole de la fourmi. La fourmi paraît supérieure à nous. Dans l'esprit d'équipe, l'esprit de sagesse, l'esprit de communion, l'esprit de communication et l'esprit de courage. Dans la fourmi. Nou swete lè nou kite asanble a la, n al reflechi sur la fourmi ki siperyè nou. Nan ajisteman n, nan kominyon n, nan kominikasyon ni, nan bay mesaj, dans la possession de la fourmi. M rete kwè ke koral la ki an krèm e ble, nou pa kache dèyè inifòm sèlman, men ke kè yo ansanm. D'un seul cœur, d'une seule voix. Nou pa sèlman la pou nou chante, men nou la pou nou viv ansanm. Si gen youn pami nou, mari l pa viv avè l paske afè l pa bon, an nou konble l, an nou fè yon ofrann. Si gen youn pami nou la, kote l kouche a li koule, an nou fè yon ofrann nan mitan nou la, an nou ba l de fèy tòl. E nou pa la pou nou chante sèlman, nou la pou nou youn kouvri lòt. Okontrè, anvlope pa inifòm, sa se yon pi. Sa se pi gwo senbòl, anvlope de inifòm. Inifòm, unir les formes. Sa vle di pa gen gwo dam, pa gen ti dam, pa gen gwo prela, pa gen ti prela, paske nou kouvri, nou anvlope pa linifòm. Gen youn ki vin nan mitan nou la, lè l al gade lakay li, li pa gen domestik, li pa gen restavèk, li menm ki domestik, li menm ki restavèk, li menm ki madan marye, al ba l yon jounen. Yon jounen lesiv, pote fab nou, pote savon nou, al lave pou li, al fè manje pou li, al fè mari l konnen li pa gen fanmi men li gen yon lòt fanmi. Li pa gen okenn gran sè ki ka vin wè l la a. O pwen de vi ansestral, li pa gen moun. Men o pwen de vi fratènèl, o pwen de vi kominyon, li gen moun. Imedyatman nou fin vire, lè n ale, mesye a pral gen yon ti kras respè pou li. Paske mesye a wè l gen moun. Li pa pou kont li. Sa m ap di w la, Bondye fè l pou mwen pandan m te lakay mwen, epi m chita sou galeri a, epi m wè 47 moun desann yon bis. Yo vin wè m. Paske m nan yon kominyon, m nan yon kontak, m nan yon fanmi. Menm lè o pwen de vi ansestral, m pa gen yon grenn sè. Manman m te fè yon sèl pitit li mouri. Men o pwen de vi kominyon, m gen sè. E lè yo rive lakay la, yo divize kay la, yon kay 3 etaj. Yo anlè, yo anba, yo nan kwizin. Yo k pot manje yo, yo k fè manje yo, yo k pot diri yo, yo k pot pwason yo. Tande! E jou sa a, m te manje, wi. Men m te viv la communion des saints. M te viv la communion fraternelle. Yo lave tout rad m gen. Yo siye tout kasèt. Y al nan biwo m. Yo fè enspeksyon tout CD, tout liv m gen nan bibliyotèk mwen. Yo siye yo un à un. Paske si depi nan pye montay nan, nou pa ka antann nou, se pa o somè a nou pral antann nou. Depuis au pied de la montagne, nous avons besoin de la communion. Kite m di la communion de la fourmi? Men la communion de la fourmi. Pa kominyon nan Bib, non. La communion de la fourmi. Foumi an gen kominyon, ansanm yo ye. Yo mache ansanm. Otou de grenn pwa a, otou de grenn diri a, otou de menm ravèt la. La fourmi réunie autour de ravèt la. Yo gon menm bi, menm pwendvi. Li lè pou espri de patcha sot nan mitan nou. Ou wè jodi a lè n ap dirije yon sèvis, nou prèske chante yon chan desperans, nou pa ka jwenn kominyon an. Nou gen liv chan, gen 9 chan. Nou prèske chante tout liv la nèt, nou pa ka jwenn moun yo lou, paske pa gen kominyon nan mitan nou. Siman an li toujou gri, men li pa gen sibstans kolant. Li pa ka kole non. Ou wè tout siplikasyon pastè a fè pou l jwenn de twa moun ba yon ti siman pou legliz la. E poutan pou tout moun sa k la a, nan monchè. Gen de moun k ap pote vini, menm si l te gon pwojè, menm si l te gon bagay l ap fè, epi l ap ajoune pwojè l la pou travay Bondye ale devan. Paske lè w fin ak travay Bondye, aprè sa se ou. Lè w fè yon konsantrasyon pou le travail de Dieu, imedyatman travay la fini, w ap sezi wè. Mwen menm se yon sèvitè, m jwi sa wi. M ap travay pou Bondye. M ap fè yon vèy de nwi la, m fè 13 an m ap fè vèy de nwi. Mache drive ka moun. Nan 13, nan 13 an vèy de nwi an, ou menm konn niche pwent kreyon, 13 fwa 52, ba w 676. Sa vle di m mache fè 676 vèy de nwi nan drive ka moun. Epi Bondye nan mizèrikòd li, li chwazi pou fè m kado on sèl vèy de nwi. E on sèl grenn vèy de nwi sa Bondye ban mwen an, se tout ma vi. On konstriksyon n ap fè, si tout moun te met men, tout moun fè tiray vin pote vini, men lè Bondye pral voye wè w, ou pa pral lopital. Bagay ou gen k ap fòme nan sen w nan, w ap rann li nan pipi. Pandan vant w ap moute, ou ansent lan, ou plen senti w, gwo vant lan, lè doktè ap tann ou nan kafou sezaryèn nan, epi Bondye ouvè pasaj la. Epi pitit la soti. Paske ou pa gen lajan pou gaspiye. Ou pa jodi a nou tèlman pa konprann Bondye. Nou pèdi gwo lajan nan koperativ. Se nòmal. Bondye kwaze bra l, l ap gade nou. Lajan n ap fini, asasen ap vin depoure nou. Mèt la kwaze bra l, l ap gade nou. Paske mèt la abitye fè sa. Lè w endiferan a Bondye, e Bondye endiferan avè w tou. Ou mèt te pèdi kòb, sa pa fè Bondye anyen. Nan koperativ ou pèdi kòb, yo ba w kòb met nan koperativ, ou pèdi l, mèt la, mèt la, ou mèt, ou mèt si silansye, bagay ki dwòl wi. Anbilans la vin chèche w, mèt la kwaze bra l. Lè l avè w nan sal ijans, mèt la kwaze bra l. Plizyè medsen kanpe otou de ou, mèt la kwaze bra l. Li antre nan sal operasyon avè w, mèt la kwaze bra l. O Bondye si silansye! Nan kantik 129 la, gon otè lè l ap gade le silence de Dieu, misye nève wi. Lè Bondye fè silans, misye joure mèt la wi. Nan dezyèm stwòf la, nan twazyèm stwòf la dizon, Maître es-tu donc insensible? Li joure mèt la ensansib. Tu le vois, nous pé tout miracle est so. Sa vle di, li santi l vekse pou nan tray sa li a pou mèt la ap dòmi. Pou an fini, dayè nou gen yon ti tan devan nou, men kanmenm nou oblije fini. E w ap gade e statistik ke nou jwenn nan Levanjil selon Sen Mak chapitre 4. Nan Levanjil selon Sen Mak chapitre 4, Mèt la monte nan bak la disip yo, men il dormait. Oh! Il dormait. Lè w ap li nan Levanjil selon Sen Mak, apati di vèsè 35 a 41, sa a m mande w pou w li l. Pa la non. Ou al li l lakay ou pou w wè statistik pasaj la. Mèt la gen 7 aksyon l fè nan pasaj sa a. Premyèman, li ranvwaye foul la. Dezyèmman, il les fait monter dans la barque où il se trouvait. Sa vle di l fè yo monte nan menm bak avè l. Paske tèks la di, il y a d'autres barques. Li ta ka fè nèg yo elwanye, suiv li. Men il les fait monter dans la barque où il se trouvait. Nan menm bak avè l, anba vant li. Epi lè yo fin monte nan bak la, anba vant li, lui, il dormait. Pandan l ap dòmi, epi le texte nous dit, il s'éleva un tourbillon et la barque remplissait déjà. Dlo ap antre nan bak la. Nèg yo pa t panse si mèt la ta la pou dlo ap antre nan bak la. Sa vle di malgre Bondye avè w, ou ka konn de moman difisil. Malgre Bondye avè w, yo ka di w te di, yo ka di w te fè. Malgre Bondye avè w, yo ka lonje dwèt sou w, akize w mal. Gen kèk bagay, li ka rive, malgre Bondye avè w, malgre w ap lapriyè, malgre w sou jenou, eprèv pa epanye kretyen. Li te di a legliz de Smyrne, Apocalypse chapitre 2, les versets 8 à 11, Je connais ta tribulation et ta pauvreté, bien que tu sois riche, et les calomnies de la part de ceux qui se disent juifs ne le sont pas, mais qui sont une synagogue de Satan. Ne crains pas ce que tu vas souffrir. W ap soufri malgre Bondye avè w. E m santi kè m ap di m la maten an, m ap di yon moun la, sa w ap pase a, se pa sa w te fè w ap peye, men se konsa wout la trase. Gen moun ki kwè se malè yo k ap vin rankontre yo, men lesyèl di, en wout ou a, li jonche de pèn e de doulè. Se wout ou sa menm. Depi nan fanmi w, depi nan nesans ou, nou reponn moun ki pa vle wè w yo. Nou reponn moun k ap kòmante sou w yo. Se pa sa w te fè w ap peye. Men se wout la. Se konsa, se la fason Dieu a tracé la route. Se pa sa w te fè. Jésus ton sauveur sera toujours ton guide, à lui seul confie ton sort. Rappelle-toi ton amour. Ton sauveur sera toujours ton guide. À lui seul confie ton sort, il a. Rappelle. Si la route est jonchée de peine et de douleur, si ton soleil sombre dans un noir nuage, et que nul rayon d'espoir n'illumine ton cœur, pense à Christ, à son message. Jésus, ton Sauveur sera toujours ton guide. Alléluia. À lui seul confie ton sort, il agira. Rappelle. Rappelle-toi bien que dans les lieux arides, ton âme, ton âme il rassasiera. Si la terre si la terre ne peut si la tentation t'acharne à siéger, si les vains efforts ne suffisent pour te défendre, fais de Christ ton bouclier. Jésus, ton Sauveur sera Alléluia. ton guide. À lui seul confie ton sort, il agira. Rappelle. Rappelle-toi bien que dans les lieux arides, ton âme il rassasiera. Si ton pauvre cœur à force de rêver s'enflamme, Alléluia. Et que tu finis par te décourager, sache que Christ connaît les tortures de ton âme. Et veut bien, et veut bien te soulager. Jésus ton sauveur. Jésus ton sauveur sera toujours Amen. ton guide. À lui seul confie ton sort, il agira. Rappelle. Rappelle-toi bien que dans les lieux arides, ton âme il rassasiera. Jésus ton sauveur. Jésus ton sauveur sera toujours ton guide. N ap rete la. Nou gen levanjil pou nou ta preche tout jounen an la. Men nou oblije teke fren. Plizyè fwa nou tcheke fren, nou pa jwenn li. Men kanmenm, nou rete la. E se pou Leseyè, nan mizèrikòd li, kapab ede nou konprann e la supériorité de la fourmi sur l'homme. Malgre bèl abiman, bèl rad, byen abiye, antre nan douch al benyen foubi kò, foumi devan nou. Malgre nou gen gwo pafen pou nou spreye nou, ch, ch, foumi devan. Malgre nou pa vle konprann sa, nou etidye nan gran seminè, nou diplome, nou gradye, foumi devan. Malgre tout tòj gradyasyon nou sou nou. Men sa fè wont. La fourmi nous dépasse. La fourmi.